Poko, ki nèg k ap ranje vye machin sa e pa Doubse? Kilè Doubse te mekanisyen? Yo, Doubse, kòmsi pou dat sa ou nan vye machin sa toujou, nèg? Nèg la nan pwoblèm. Yo, wè, se bon peyi pa gen nèg. Ou wè de tanzantan m ap achte yon bagay mete la, wè, y gen motè, wè m mete motè, wi nèg. E motè ak machin nan, wi nèg. Ou mèt poze w, on jou l ap jou. Ou wè, m fè pwogrè, wè. Y gen kawotchou. Lòt semèn nou te gen kawotchou. Wè, kòmanse achte kawotchou. Men Doubse bay moun fwa pre, bout machin sa pre ka bay. Moun fwa. M fè pwogrè, m achte motè, m achte menm kou nan m gen kawotchou, m mete anba bagay la. Wala, lòt semèn la, wè, wè. Bon, wè. Fwen, wala, m ba ou tout bagay. Wala, m mete motè, wi. Ou konnen de gen motè, machin ou gen bòs. Wala, m achte motè, m gen motè deja. Wè, bon, bon, dja, wè, sa yo, y ap deplase tout jounen, y ap fè m wè. Chak jou yo deplase. Mwen poze yon jou n ap deplase, poze. A foli machin ou gen Doubse, monchè. E pa foli machin nan. Poko bon, moun ga fanm j ap vin di m foli machin. Yo bon sa gen mande nèg. On vye bout motè ou gen. Lòt jou èske w tande gen kawotchou? M pa t gen. An menm m achte kawotchou ak tout jant. Ou pa bezwen fè tchèk, pa gen kawotchou ak jant ki pèdi non. Achte m achte. Koze k gen isi? Wala bon, èske i pa t gen motè? Men motè a, bèl Isuzu. Eh, Nissan, Nissan. An dezyèm men. Sa pa anyen. Wè, lòt semèn, m ap achte tout rès bagay yo mete ladan la. Epi mwen pran, e pa pou m, e sa se èv a papa m. M ap toujou, sa èv a papa m, bòs, pa kritike, frè. Ni ou ni papa w de moun fou. Ou frekan wi nèg. Yo bon, chache bèl la nèg. M gon kat deja, yo, m achte yon kat nan yon garaj, mwen chache. Moun fou. Adje mezanmi kisa Doubse fè konsa a? Me Doubse ay tiye tètèy pou bagèy blan bay balon dò paske yo pa ba Vinis balon dò mezanmi. Yo Doubse sa kap pase konsa nèg? Bagèy bay blan way tiye tèt w pou li nèg bay ayisyen nèg gade koze mezanmi. Nèg an nan pwoblèm. Yo, si nèg yo te konn yon ti kou sipriz konsa yo ta vin ban nou. Se Rodrigue yo ta vin bay li. Poukisa yo pa t vin fè ti reyinyon sa an Ayiti, nou ta petèt nou ta ti yon de twa nan yo anvan y ale. Yo, m gentan parye, m parye yon pakèt kòb, m parye kay pou Vinicius pran balon dò wi nèg. Ebyen. Ah monchè fò te gentan yo pap ba Vinicius balon dò sa monchè. Yo paske son nwa nèg nwa e nwa ki fè sa. M di nèg la douko, douko, douko anvan dat la rive li pa vle nèg. Ah bay rasis nèg yo ap regle vre nèg. Yo pa gen kay manman m wi nèg. Yo menm kòb lopital la m poko gen m peye non nèg ah. Oh epa Doubse sa, sa miche gen lap vini lap ri konsa. Yo nèg m nan pwoblèm. Yo, on ti granmoun ki te rete bò lakay la nèg. Men m wè granmoun nan pa gen fanmi. Chak jou m deside pran ti dlo pou granmoun nan. Benyen l, ale fè tout sa li bezwen. Ou pa konnen granmoun nan mouri bòs. Se tande m tande nan anons. I gen enjenyè, i gen agwonòm, i gen DG, i gen tout sòt de fanmi nèt. Granmoun nan bezwen manje nèg se mwen, mwen ki bat lari a pou m ba granmoun nan manje. Granmoun nan bezwen twalèt se mwen ki leve l. Ou pa konnen men granmoun nan mouri la. Se lè sa ou wè yon pakèt gwo palto, vin ak yon gwo bout djip nèg. Yo vin nan, mwen m pa t konnen kilè granmoun nan te gen tout fanmi sa. Sou swa, yo pa menm gade jen kòman w ye menm non bòs. E chans m granmoun nan te ban m yon vye kle, kle m pa menm konn kle kisa l ye bòs. Wè tèlman m fache menm pye m pa mete nan antèman an non nèg. Oh, sa k pase w pa al antèman an? Mwen, si m ale nan antèman an la bòs, si m, diskou m ap fè a granmoun nan ap leve. Tout mal, tout mal, tout mal m pale yo, m ap di se pa vre granmoun. Oh, e pa vye mawozo Doubse a sa? Fanm a nèg yo renmen w ap pran nan presyon ou pa vle renmen ansanm ake yo. Nèg an nan pwoblèm. Yo, e pa paske m pa ta renmen ake yo non nèg. Yo, m gon ti kouzin an m nèg. Li pa chich menm. Depi m pran fanm on nèg, nèg la gentan konnen kote l ap egalize an menm. E sa k fè m eseye poze wi nèg. M di yo mete chèn nan kò yo pa tande yo pa wè. Yo, gon nèg lòt bò nèg, misye pati kite madanm ey. M pran fanm nan, m remake y. Apre yon de twa semèn mwen misye rele m nan telefòn. Oh yo piti nou 1 a 1. M di oh kòman nou 1 a 1 an? M konnen m poko konprann, m pa t ap jwe match ak nèg la. Se tande m tande misye di, ou pa t madanm an m. Kounye a parèt lòt bò, m chita nan salon lakay ou. M sot parèt lòt bò, wè misye nan salon lakay la bòs. Pou kiyès li vin prezante? Pou ti kouzin an m nan. Yon sèl fason nèg m te ka kòmsi m fè ti bouzan m. Sèl si yo ta pran manzè yo mete nan chèn. Depi m pou madanm yon nèg, se yon sèl kote yo egalize an. Menm m deja konnen misye p ap rete. Ou konnen nèg la egalize, li bezwen egalize bòs. Kon l fin manje anbè la, pwoblèm. Oh, e pa Doub Se sa? Sa l ap chache anba fatra sa, gade yon vye nèg. Sa pa menm m ap chache, fò di te mete yon bagay, gade. Kòm je la nèg. Nèg nan pwoblèm. Yo, yè swa nèg m fè yon vye rèv, yo di m pa sòs ak machin nan nèg. Mòn ki foli k nèg, m pran machin nan m sòs ak nèg. Men, pandan m rive nan wout nasyonal la nèg gon antèman. Men mwen kay peze, peze fren pou m tann antèman fin pase. Se byen m antre nan gaz la nèg. Hey, hey. Men kounya nèg, yo t ap kreye pou yon mò, kounya ap kreye pou yon pakèt moun nèg. Men kounya nèg, ou konn ayisyen, yo ka fout boule machin nan, m fout vin sere anba pikan la. M la m mete apre 2 semèn m ap mete deyò. Bon, yo, bon, m mande kòman sa ye, ou konnen, vit an m te deyò, w pa konnen kiyès ki t ap kondi. Bon, m mande yo sa k pase pou m konnen ki plan yo gen pou mwen. Oh, e pa jeneral Doub Se a sa, Kimi a ki pa yon machin resi fon poze. Yo Doub Se kòman ou poze w konsa? Nèg an m nan pwoblèm. Yo, sa w renmen nèg la, dan lajan w fini wi nèg. Yo, madanm an m rete nan liy sa. M gon lòt ti dam ankò, li tèlman gra nèg. M anvi ba l yon 2 kiyè. M fo janm remake, men li fè m vin lakay la, men mwen mennaj an m chita dèyè a la. E ti fanm sa nèg sa la wè mi kole wi nèg. Yo, misye ap kouri depi la. E konsa mwen. Yo, ti fanm sa mwen kolan wi m jòn. Mwen ti fanm sa pi mal pase lakòl wowo li wi nèg pandan m ap sèvi mennaj an m pa wè m li chita kolan wè moun kolan wè moun. Oh baby kòman se lè pou m ale? Paske liy sa pa fè m byen. Yo di m gen move bagay ki pase nan liy nan. Anfòm chou, konsi depi, e konsa mwen. E depi mat mèsi mwen nan pèlen. Pèlen sa m okipe w, okipe w. Bebe, pran sa pou mwen, m pap ka rete toujou, m gen bagay pou mwen jere bebe. Tande! Ey pran sa. Yo, bon, mwen kontan mennaj an, m di se lakay m te vini m pa wè nèg. Pa di m te nan liy nan menm.